Salut, salut, salut tout moun, se Kimi, jodi a m back avèk yon nouvo videyo pou nou. So, videyo jodi a guys, se yon story time mwen vin avèk pou nou. M konnen ke sa fè anpil tan m pa janm fè story time sou channel la. M kwè ke dènye story time mwen te fè a te le 22 mai 2020 an. M te fè yon story time. But sa fè m pa janm vle fè story time, se paske mwen pa nou pa vreman mande m sa, se sa k fè ke m pa janm fè story time. But jodi a mwen vini avèk story time sa, se paske gen anpil moun k ap poze m kesyon de sa. And then mwen jis vle fè videyo a pou m ka di nou. Kesyon se ke gen anpil moun k ap di m konsa ke majorite, m jwenn plizyè moun di m sa majorite videyo mwen fè sou channel mwen se de gason m pale, yo di m konsa ke, e ke m te nan ti gason bonè, e ke m pèdi bonè bagay sa yo. E sa k fè ke m konn gason bonè, se sa k fè m pale de gason konsa. Men, e pa de sa, ok, se pa sa. Jan moun yo konn di a, lapèn, pwoblèm yon fi se pou tout fi. Si bagay la pase yon fi parèy mwen, se mwen li pase tou. Li pa pase m, pèsonèlman li pa pase m, men si li pase yon zanmi m, li pase bagay la anfas mwen. Bagay la pase nan moman ke mwen menm mwen la. M pa bezwen ale pou m vin parèt pou m di men sa k pase foulana, men sa k pase entèl, men sa k pase entèl. M pa bezwen di non moun nan, m jis pran egzanp lan sou mwen. Valè moun, valè youtubè k ap fè story time men se sa story time nan se pa pou yo bagay la e se yon moun ki jis ba yo entèprete e bagay la. Se pa pou, e pa bagay la, se pa yo menm li rive. Yo jis di, esplike istwa pou moun nan pou ka, yo t ap jwenn yon konsèy bagay sa yo. Men menm bagay la se pa mwen li rive, jan m di nou sa. E pa mwen menm bagay la rive. Si kote mwen rete a sa ka rive, kote mwen rete a bagay la pase yon moun oubyen tou gason ki la bat fi a bagay sa yo, mwen jis fè istwa, m jis rakonte bagay la men se pa mwen sa pase. Aprè n ap di konsa wi, m pase anpil nèg, m nan fè eksperyans bonè. It's not true, ok? M te pran tan m. Ay, kote m te pran, yeah, m te pran tan m, ok? M te pran tan m. So, nou va kòmanse videyo a, guys. Èske premye fwa m fè, m ta fè menaj, èske se yon fi l te ye oubyen yon gason l te ye? Ok. Premye fwa m ta fè menaj, premye menaj mwen se te gason, ok? Eksperyans mwen se te avèk gason. Men sa vle di otan ke m pa konn jwenn fi koze avè m, ok? Si toutfwa nou ta renmen m fè yon story time pou nou, story time, si toutfwa nou ta renmen m ba nou story time, te dènye ane m lekòl isi a, te gen yon ti fi ki te koze avè m. Si toutfwa nou ta renmen m ba nou story time sa, m ka vin avè l pou nou, paske sa m sa te vrèman frekan, te depase, te nève, ah, te gen anpil bagay ki te rive lè sa. Si nou ta vle m vin avèk story time sa pou nou, kote se ta ti fi nou te koze avè m nan, m ap vin avè l pou nou. So, jodi a m ba nou premye eksperyans mwen. Ouch, mwen pral wè videyo sa. M ap gen pwoblèm. Woy, ok. M pa panse manman ap tiye m. Menm si manman wè videyo a, manman pa ka tiye m paske manman bebe ankò, ok? Manman p ap tiye m, ok? Anvan sa, eskize m, ok? Eskize m, manmi, bagay sa yo. Manman p ap tiye m pou sa. Ok. So, ann antre nan videyo a, guys, pou n ka kòmanse. Ok, I'm back. Ok, I'm back, guys. Ann kòmanse videyo a. Ok. Premye eksperyans mwen la, e jan m sot fenk sot di l la, premye eksperyans mwen. M te fè premye eksperyans mwen a 14 an. M pa konn si l te twò bonè, but m te fè premye eksperyans mwen a 14 an. Mennaj mwen an te rete menm kote avèk mwen. Nou te, sè mwen te rete, lè moman sa, nan laj sa mwen te rete avèk sè m. Se pa mwen menm ki te deside al rete ak sè m paske sè m nan te fè bebe. But mwen menm se yon moun depi lontan m pè twalèt bebe. M pè twalèt bebe anpil. And then lè sè m nan te vin ansent, bagay sa yo, mwen te anvi fè eksperyans kòmsi pou mwen, èske, paske tankou m la, si yon vwazinaj kite yon timoun lakay mwen, timoun nan twalèt, m pito kite timoun nan m pap netwaye l, oubyen tou, si gen moun nan m ka di moun nan netwaye timoun nan pou li, oubyen tou m sòti, paske mwen te pè twalèt bebe anpil. Lè sè m nan vin ansent, e vin fè pitit li a, mwen, premye jou pitit la, mwen di manman m konsa ke, m pral fè 2 jou ak sè m nan, paske pou m ka wè kijan eksperyans lan ye, bagay sa yo, èske se renmen m pa renmen sa ditou, oubyen si se yon fanmi m ap, si se yon fanmi m ki konsa, m ap oblije kòmsi pou m fè bagay la pou li. So, mwen t al rete ak sè m nan. Epi, al rete ak sè m nan, and then mwen tou vin kote a ti jennonm nan. Ti jennonm nan te rete pa anba, bagay sa, men menm kote m te rete. And then lè m te wè l, m pa kwè, m pa konn si m te renmen l. M pa konnen. But m gon mòd, depi m panse ke m te renmen l paske m kwè ke gon zye ba yon moun ki, ou konprann sa m di la, ou konprann. Pa ri m non, ok, pa ri m. So, e sa ya ti jan bagay, ok? Ok. Nou te rete menm kote. And then, nou te rete nan menm zòn, bagay sa yo. And then nou kòmanse pale. Mwen menm se yon moun depi lontan mwen renmen jwe ak ti gason anpil. Mwen renmen jwe ak ti gason, tout jwèt ti gason konn fè, jwe mab, elastik, ah, yon bann lòt jwèt ti gason konn jwe, m konn jwe tout paske nan kote m te rete premye fwa a, te plen ti gason nan koridò kote m te rete a. So, tout jwèt ti gason fè, m jwe tout, m toujou, menm si yon moun kòmsi m toujou ap bat kòmsi pou m aprann bagay de nouvo. Kòmsi, whatever sa moun nan ap fè a, m toujou vle fè l pou mwen, mwen menm pou m ka, paske pa gen anyen moun pa ka fè. Depi w vle, w ap fè l. Epi, e sa te yon mwa, kòman bagay sa rele ankò a? Manman moun, yo manje pwason, bagay sa yo, m pa konnen, mwa davril, m konsa. Kounye a la, nou te monte sou yon do kay, bagay sa, monte Kap. So, m monte do kay la tou. Epi m chita, m ap gade yo, m ap gade byen ak zanmi m k ap monte Kap, bagay sa yo, epi m di konsa ke m ta renmen monte Kap tou. And then li di m ok, and then li ban m kap la pou m ka file anlè, bagay sa yo. Epi nan konsa, so sa se jou sa, sa se premye jou m kwè nou vrèman gen yon konvèsasyon, paske m pa t konn pale avè l. Kòmsi m te konn just salye, kòman w ye, salut, bonjou, bagay sa yo. Men m te plis konn pale ak sè l la, li te gen yon ti sè, bagay sa, m te plis konn pale ak sè a. Epi aprè jou sa, nou kòmanse ap pale, nou kòmanse ap pale de tout bagay nèt. Men, li te gen, hola? Ningún no. E, men, li se yon moun ki te renmen pale anglè depi lontan. Mwen menm, m konn pale anglè, but m pa renmen fè practice bagay sa yo. Kounye a la menm, te gen yon kou anglè bò lakay la. Epi, espérate, sorry. Sorry guys, paske te gen yon moun ki te vin kote m nan, m te oblije fè ti koupe bagay la, ok? Fè ti koupe videyo a, so m tounen back. Yeah, jan m di nou an, te gen yon, bò lakay la te konn gen yon kou, yo te konn fè yon kou anglè bagay sa yo, and then li te envite m, m jis ale, m jis ale kòmsi pou m fè l plezi, but e pa, paske sa yo t ap montre nan kou a, se yon bagay de baz li ye, kòmsi moun ki fèk ap aprann, poutan m te gentan konn pale. So pou m fè l plezi, m ale nan kou a. Apretou, m te ka pase plis tan avè l tou, paske sè m nan pa t yon moun ki te di non, men, kòmsi la li se yon moun, genlè tout paran konsa, li se yon, e kounye a m vin rann kont de sa, kòmsi konpòteman li te konn genyen bagay sa yo, li se yon moun ki karaktè l yon ti jan dwòl bagay sa yo, kòmsi m pa t pè l non, men m pa t vle kòmsi pou l pale, pou l te joure, kòmsi se yon pale ti gason bagay sa yo. So, si m al nan kou a, m ap jwenn plis tan pou m pale avè l bagay sa yo. Konnen fèt, sa e fèt timoun, kòman grann mwen konn di bagay sa ankò? Kounye a la, n ale nan kou, lè n al nan kou a, nou fè plis tan, n ap pale ansanm, bagay sa. Nou pale de tout bagay nèt. And then nou te lekòl prèske menm kote, m jwenn lekòl mwen an premye, bagay sa yo. Epi, konsa, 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 m panse nou te prèske pran 1 an, nou te prèske pran 1 an, m kwè, anvan nou resi renmen. Paske, m yon ti jan, m te yon ti jan timid, menm si m toujou timid, m pa timid, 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 non, kòmsi si m al yon kote an premye fwa, mwen timid, m pa vrèman ouvri kò m. Bon, an aprè, si m kòmanse abitye, bagay sa yo, m ap bagay kò m. Men, depi m fèk parèt, m pa renmen ouvè kò m kote m fèk parèt. Mwen te yon ti jan timid, and then li menm tou, li te yon ti jan timid tou. M pa konnen si l te timid, si se pretend li t ap pretend, but li te montre m yon ti jan timid. So, nou vin renmen. Nou vin renmen, nou fè nenpòt 1 an, nou pa janm bo. Renmen, ou wè renmen timoun, nou pa janm bo. Se kòm, chak l ap eseye bo, m pa janm vle kite l bo. M bay sa, m toujou ap fè ti enterese, kòm, ti kapris, m pa bezwen di. M toujou ap fè ti kapris, m pa vle kite l bo m, bagay sa yo. Epi, m panse ke sè m nan pa t konnen non, sè m nan te sispèk ke nou renmen. Paske, sè m nan toujou, li pa janm p ap monte la, li pa janm p ap vin lakay la kòmsi l ap lave veso, lè l ap parèt, bagay sa yo, toujou fè anpil tan anlè a. Sè m nan yon ti jan sispèk, men li pa janm poze m kesyon, li pa janm di m paske li wè nou, lè aswè tou nou konn ap pale, bagay sa yo, men sè m nan pa janm, li pa janm poze m kesyon, li jis ap swiv pou l wè, pou l konnen èske nou renmen bagay sa yo. Kounye a la, pwoblèm ki vin pase se ke manman l genlè pi smart pase sè m nan. Manman l genlè konn taktik bagay sa yo, kounye a e manman l ki vin konnen ke m renmen avè l. Epi, manman l di sè m nan sa. Sè m nan, ey, kòmsi la, lè w te timoun, ou wè paran w ap di w yon bagay, ou menm ou pran sa mal, e pa kòmsi w rayi paran an non, men ou wè kòmsi moun nan vle l pa vle wè w, bagay sa yo, ap di w pa fè mennaj, bagay sa yo. An m te gentan wè w te renmen entèl depi sou jan, ou wè ou menm, ou wè ou menm tifi sa, ou konn kijan paran ayisyen ye. Ou wè m te gentan wè sa, ou gad figi w non, ou sesi sela. Bon e kounya, kòmsi, pandan m vin gran la, m wè ke m t ap fè l tou, paske m p ap dakò kòmsi pou yon timoun nan ka bagay sa pou l gen mennaj. Menm si m konnen moun isi sa yo, timoun isi sa yo, ti jan cho, epi tou, depi timoun sa yo, paske gen timoun isi sa ki gen 10, 11 an, yo gen mennaj. Men m pa konnen, m pa vle bay sa. E m ap toujou joure w tou. M pral joure w, joure w, joure w, men kanmenm fò m fè moral ou. So e konsa. And then, ap di m konsa, oh, m te gentan wè w te renmen ti nèg la, bagay sa yo, sesi, sela. Wè figi w, wè, ok, m pa manman plent pou, m pa rele manman, manman plent pou bagay sa yo. And then, li rele manman m vre. Men ke m ap pede bat paske m pa t vle pou manman m bat mwen. Manman m pa t ap bat mwen non, men m panse l t ap bat mwen, li pa bat mwen. And then, manman m vini vre bagay sa yo, manman m ap pale avè m. L ap di m konsa, oh wi, se pa timoun mwen ye. Oh wi, m gentan gen nèg, kèdèk, kèdèk. M t al di m konsa pou m kite ti nèg la. Si m pa kite l, l ap vin nan mwen, l ap kale m bagay sa yo. Kounya, li di, lè l pral la, m al konte l, li di, li toke bò tèt mwen. Kimberly, m pale w. Sa Kimberly, m pale w, m di w konsa pou bay bagay sa vag, timoun ki mwen. M di wi, manman, m ap kite sa. M ap bay sa vag. And then, m t ap bay sa vag, paske sa te fè m mal la, se sè m nan te, lè sè m nan pa t kale m, paske gen yon bagay yon timoun fè w, ou pa kale l, men ou konn tèlman fè moral timoun sa, timoun sa, fòk li pa gen, kòman yo konn di bagay la, konsyans, m pa konnen, pou pa ta kriye. Tèlman l di m bagay, m kriye. Men m ta, nan moman mwen, kounya la, m te wè l t ap fè m mal. Men pou kounya la, si m te nan plas li, m t ap fè l, m t ap retounen fè l ankò. Pou mwen, m panse se mal li t ap fè m otrefwa, but kounya, mwen, li pa t ap fè m mal. E byen li t ap fè m mwen. Sa, e konsa paran, se konsa nou menm timoun de nos jours, lè paran ap pale avè nou, panse se mal, e poutan se pa vre. Epi defwa n ap wè ke moun nan se te pou li l t ap pale. Nou pa t ap, paske, pa gon paran ki t ap gon timoun lakay li t ap renmen pou ke mal rive timoun nan. So, m di manman m ap kite l, bagay sa yo, m kriye, bagay sa yo, m kriye, m kriye. And then li menm tou, sa te fè l mal. An aprè, li vin kote m nan demen si Dye vle. Li di m konsa ke, men pou jis la, nou pa t janm nan bagay fè sèks. Jan m di nou, mwen avè l 14 an, nou pa t janm nan bagay fè sèks. Menm bo nou pa t janm bo, m di paske nou fè prèske 1 an nou pa t janm bo. An aprè nou vin bo, paske nou te vin bay vag. Nou te vin kòmsi nou pa pale paske, nou te fè yon ti pa pale paske manman m te di m kite sa, bagay sa. Aprè sa, m pa menm kon semèn te pase menm. Mwen di l konsa ke, li di m konsa, m ap konprann si toutfwa w vle kite m, bagay sa yo, paske manman m kale kal di sa w la sa, bagay sa yo. M pa konnen si w vle kite m, m p ap ka kont. Se vre m renmen w, men m pa ka, lè e timoun nou ye, bagay sa yo. Men si w vle ret avè m, m pwomèt ou m ap kenbe men jiskaske ou menm ou pa ta vle ankò. So, I was like, Ok. So, m di, ok, m p ap kite w, e sa, n ap toujou kenbe men nou. And then, nou still la. Men, kounya la, nou pa pale ankò, pou paran pa konprann. Mwen, pou paran pa konprann si nou toujou ansanm, paske nou fòk nou jwe yon wòl pou yo konnen nou se ènmi. Kounya, m ap fè, m konn fè plis ke 200 SMS pa jou. N ap text, n ap text, nou pa pale nan telefòn. Sèlman text, text, text. SMS la fini, al achte kat ankò. Konsa, konsa, chak jou, chak jou, konsa. M pitan ti jan fè m mal paske kòmsi defwa ou konn santi wè moun nan ta bò kote w. Menm ke w p ap bo avèk moun nan, pa moun nan, ou santi kòmsi ou ta bò kot moun nan, moun nan pa, moun nan ap di w bèl ti pwa bagay sa yo. Men kanmenm nou te aguanta bagay sa yo. Epi, men malgre sa, moun lakay yo pa janm konnen, yo konnen ke nou bay vag. Jiskaske sè m nan vin kite lòt bò a. Lè sè m nan vin kite menm kote nou te rete nan, sè m nan vin kite zòn kote nou te rete a. Sa te vrèman fè m mal, sa te boulvèse m. Of, m t anvi kriye. Men non, ok, m pa kriye. M rete yon lòt kote, men nou toujou rete, nou toujou lekòl nan prèske menm zòn, paske mwen, lekòl nou pa nan anvan, men si kote sè m nan rete a, m ap pase devan lekòl li a pou m al nan lekòl pa m nan. So, e konsa, malgre sa, nou still toujou ap pale, paske nou pa janm konprann, nou still toujou ap pale. Epi, gon fwa, manman li deside pou l vin lakay la. Men, manman l, sè m nan te tèlman alèz a manman l, sè m nan bay ti sè l la, e batize pitit li a, pitit ke m t ap ede, m t ap okipe a, e sa yo. Oh my God, m tèlman kontan jou sa, paske l ap vin lakay la, e sa yo, malerèzman. Ou konnen granmoun yo la, ou gentan konnen depi granmoun nan, ou gen bagay ou pa ka fè. Ou oblije mete kò w nan ti kwen, bagay sa yo, paske ou pa vle granmoun al pale, ou pa vle pou lè moun yo fin ale pou yo vin joure, bagay sa yo, ou oblije mete kò w nan ti kwen. Epi jiskaske, jan m di nou a 14 an, but m pa t, sa, rezon ki fè ke m pa kwè gen moun sa yo toujou, jan m di nou an, paske mwen m a mennaj mwen a 14 an, premye mennaj mwen a 14 an, m al nan relasyon seksyèl avè l a 19 an, m ap gen 20 an an novanm, 21 novanm, m ale nan relasyon avè l an jiyè. Sa vle di 19 an antre nan 20 an. Sa vle di m pa t cho. M te cho. Gen moun ki panse depi ou di yon tifi hot, sa vle di ke se sou gason bagay sa. Mwen m se yon moun ki cho anpil. Ay bagay mwen m ka di w, matant mwen, sè m, tout moun konnen moun cho m ye. Men cho a m gen, e pa nan sans gason. M pa cho, e pa pou gason m cho. M se yon moun ki, mwen cho depi lontan kòmsi sa, si m gon bagay pou m fè m ap just fè l, bagay sa yo. Men m pa t vle fè sèks bonè paske m te konn toujou tande, m pa t vle pou manman m mete m deyò lakay la. Paske manman m te konn toujou di depi li gen pitit la ansent lakay li, sa l ap mete l deyò. Lè fini tou, m pa t vle ansent paske m te gen yon pwofesè, pwofesè a te konn ap toujou pale de bagay sa, l ap di konsa ke, li konn toujou ap ban nou de istwa, istwa konn fè m pè, l ap di imajine yon jèn fi al nan relasyon seksyèl ak gason premye fwa, epi tou nan menm moman an l tou ansent. Li konn tèlman di nou de istwa, sa vin koz kòmsi li vin mete yon mit nan tèt mwen, ke pou mwen menm mwen di depi m al nan sèks premye fwa m ap tou ansent bagay sa yo. So li konn ap mande m poukisa m pa vle fè sèks avè l bagay sa yo, paske imajine w nou gentan pral gen, nou gen 6 an ansanm nou pa janm vle fè sèks, sa vle di m te gentan gen 5 an konbyen. M konn ap di a paske m ta renmen, ou konn lò timoun, m di m ta renmen e lè mwen, lè m marye, lè m marye pou m fè m nan bagay sa yo, poutan. So, men se poutèt, m konn ap mande yon kouzin mwen tou, m gen yon kouzin mwen ki tèlman pi cho pase m, li menm nan li pi kare, li pi cho. Pou nan moman la, li pa isi. M ta mande l konsèy, bagay sa yo, m di l konsa ke, men kouzin mwen an nou gen menm laj, men kouzin mwen an te nan bagay yo anvan m. Kòmsi ou konn lè yon moun nan bagay anvan avèk ou, ou poko ladan, ou vin santi w, se kòm nan de bagay moun nan ap esplike w, ou konn kòmsi ou wè bagay la yon ti jan would, but li pa sa vre. Li konn ap di, mwen menm ki mwen menm cheri m nan, m te konn manman m t ap bat mwen de, e bagay la, swa fè bagay la ki misye just fè l. Fè l nan ap montre w manman w ta pral touye w, men sa w ta fè ou gentan fin fè l. Sa l te konn toujou di m. A m konn ap di m pè, defwa l konn ap griyen dan sou mwen bagay sa. O gade moun m gen menm laj avè l bagay sa, sesi sela. M konn pè, e pa fòt mwen paske se jan m te di nou an, m te gen mit nan tèt mwen ke depi m al nan bagay premye fwa, m ap ansent, m pa t vle fè sèks premye fwa. Epi, yon bon lè konsa, e jan mwen di nou an sou 6 an, 19 pa rantre nan 20 an, manman m pa la, e m te toujou di konsa, si m ap fè bagay sa, m ap fè l lakay mwen, oubyen m ap fè l nan otèl, oubyen m ap fè l lakay li. Malerèzman, m pa t janm fè anyen lakay li, yon sèl fwa m te fè yon ti bo lakay li, m pa t janm fè anyen lakay li. Epi, manman m pa la, epi m di l, vin lakay mwen, vin lakay mwen, paske, imajine w gentan ret 6 an ak yon moun ou pa janm fè anyen, men ou menm tou, w ap santi w yon jan raz dèfwa. Ah, m di vin lakay mwen paske m anvi fè sa. So, li santi l an dènye konsa, paske imajine w gen yon fi, 6 an w gen yon fi pa janm fè anyen. Oh. And then li vin lakay la vre, nou fè. Men pwoblèm ki vin pase, se ke nan lakou kote m te rete a, manman m ta rete a, te gen yon ti nèg nan lakou a ki t ap koze avè m. M pa t janm reponn ti gason paske m gen mennaj. Kounye a la, manman m annik soti pou 1, epi mennaj mwen an vini pou 2. Epi men ti nèg la menm ki nan lakou a. Kounye a la, epi ti nèg la menm k ap tan, m se yon moun ki trè stupid, and then mwen still toujou stupid. M still toujou stupid nan sans kòmsi rèl bagay sa yo. Paske m konnen premye fwa. So, ti nèg la, li tèlman sezi paske m te fè anpil bri vre, m te fè anpil, paske konnen bagay sa depi mwen fè bagay sa premye fwa, li di, li di. And then mwen te pran 2 jou pou m fè sa, paske premye jou a m pa t kapab vre, paske bagay sa te fè mal twòp. E, an aprè, lè mennaj mwen vin ale, li di, ti nèg la rele m. Li di m ki m pa t panse sa pou bagay sa yo. Nan, m ap konprann, m pa konprann sa l di m nan, m di konsa m pa wè de kisa w ap pale a non. Kounye a l di, ou wè de kisa m ap pale trè byen Kimi. Franchman, m desi bagay sa yo, m pa t konn, e pa ou ki ta fè m bagay sa. M di konsa, èske m te renmen avè w? M pa t renmen avè w. Men non, ou pa t renmen avè m kanmenm, ou ta gen respè mwen paske ou konnen m renmen w, bagay sa yo, sesi sela. Ah, m pa mind. And then nan demen si Dye vle ankò, m call li pou l vin fè, pou l fin fè rès bagay la. And then depi lè jou a, so nou gentan konn sa k pase bagay sa yo. Nou konn sa k pase. Men malerezman, relasyon, si nou vle konnen, relasyon pa t, malerezman aprè 6 an relasyon pa t dire. Nou te vin bay sa vag. Nou vin bay sa pou bagay estipid, jalouzi, kòlèk kòlèk, nou vin bay sa vag. Men pou le moman la, moun sa nan pati pa l, men mwen nan pati pa m. M still toujou single, but li menm tou, m pa konnen si l toujou single ou, si l toujou single ou pa. Men mwen menm, li nan, li menm tou, li ap kontinye etid li, mwen menm tou, m ap fè menm bagay la tou. Lavi kontinye, nou konprann. So, m pa, pou moun k ap pale poze m kesyon, ap di m konsa ke m pase anpil nèg, bagay sa yo. Jan m di nou an, m pa pase anpil nèg. Lè fini tou, e lè nou ap pale de bagay gason sou channel mwen an, se pa eksperyans mwen. Se sa k pase yon moun pa vle vin nan sou channel la pou m ap vin di mwen foulana fè tèl bagay, foulana fè tèl bagay. Men kiyès, men kiyès. Jis m pale de istwa kòmsi pou yon bagay, se kòmsi se bagay la e mwen li te pase, poutan se pa mwen menm, ok? So jan mwen di nou an, mèsi avèk ou menm ki te pran tan pou te gade videyo sa. So si toutfwa ou te renmen story time nan, di m sa, epi kite yon kòmantè pou mwen, di m sa nan yon kòmantè. Epi si toutfwa ou ta bezwen yon dezyèm story time kote m te di nou, madivin nan te pale avè m, te koze avè m bagay sa yo. Si nou vle, paske m tèlman gen story time, ouf, si n ta pran di nou story time, anfen, m pa konnen, m p ap rete paske tèlman m wè yo pale anpil. Ok, pa bliye, abòne, like, pataje videyo a si toutfwa ou te renmen l, epi n ap wè nan lòt videyo. So, m renmen nou anpil. Pa wè ti zong mwen non, ale talè al fèk kase la, ok? Pa gade ti bout zong sa, li fèk kase. So, bye!